Yeah, Leta peyi m, mèsi anpil wi. Gad sa w fè frè Luckson. Bagay nou pap fè se li l ap fè. Retire timoun nan lari. Ede tout moun. Mèsi Leta. Leta peyi m, ban m fon ti pale ak nou. Èske nou imajine n ki travay frè Luckson ap fè? Nou vle kraze fondasyon an, nou mete l deyò lakay li. M pap met ti grangou an premye, se Leta k pi gwo bandi. Met zam nan men ti grangou pou yo touye pwòp san yo. Frè Luckson ap fon travay ke Leta pa janm panse. Alevwa pou l ta fè, jodi a n mete n nan lari ak plis pase 40 timoun. Frè Luckson pa nan Leta, Bondye jis pale lan kè l. Li fè sa nou pa janm fè. Pap kritike ti grangou yo, paske Leta ki mete yo. Yo pran pòz yo pa ka arete yo, paske gen twòp ti grangou. Ou menm kòm inosan, ou kwè nan pawòl y ap di. Se pou Leta y ap travay, kòman w vle pou y arete yo? Frè Luckson zòn pa fè moun, pa merite sa. O Leta peyi m, kilè n ap pran konsyans? Kòlè Bondye pa fè n pè, n atake menm lanati, paske n panse n se mèt latè. Frè Luckson zòn pa fè moun, m ap di w pa dekouraje, paske Bondye ap pwoteje w tout kote ou pase. Yeah. Frè Luckson, m renmen w anpil frè m. Malgre bagay yo difisil pou mwen, m te anvi vin jwenn ou wi. Ay, mèsi Leta peyi m, se sa w fè vre. Fè m kriye. Paske jan m wè frè Luckson nan lari, plis pase 40 timoun l ap ede. Epi se sa nou remèt li. M wè nou pa pè kòlè Bondye non. Lè Bondye fache m konnen l pa nan rans non mesye. Epi oke. N ap pran pòz nou pa ka detwi bandi. Kiyès ki met bandi yo? Pa nou menm? Nan 2 jou n ka fè sa, nou ka fè travay la. Paske l p ap bon pou nou, nou konnen lè bandi ap kraze peyi e pou nou l pi bon. E nou k mete yo, bann mechan. Antouka, Bondye ap jwenn avè nou tande, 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 tande.